Ou t ap mal kondwi m, santiman m fè aksidan. Ou t ap mal kondwi m, avèk kè m ou pa t pridan. S on move chofè ou ye, s on move chofè ou ye, ou s on move chofè, paske ak kè m ou pa t pridan. Pito n dezini, ke n mal fini, n ap viv pi an pè. Ke m yon fanm sou kote m pito ret selibatè. Pa separe moun mwen vle, mèt ret soufri, ret soufri cheri, non m pa pataje moun mwen vle. Si w pa ka pou mwen, al jwenn li, si w pa ka pou li. Kadilak ak Bedjine genlè pral pran game nan nan men Zafèm. Bon, sa m di la Letènèl? Èske m gen rezon? Si m gen rezon di m sa nan espas kòmantè a. Mwen bliye salye nou. Bon, mwen espere ke nou anfòm. Ou sou chanèl Yen Maken nan. Yon ti deskripsyon tou kout sou chanèl sa, nou pote tout sa k ap pase nan Edjimay lan pou ou. Nan zafè atis nou se top la. Deja nou konnen nan moman la Edjimay lan chofe. Daprè sa m remake depi lè Zafèm fin soti albòm ni an, tout atis, tout djaz nèt vle soti tèt yo. Mechans-T, Trouble Boy, Roody Roodboy, Studio Brian, pou n site sa yo sèlman se moun ki gentan soti albòm yo, mete albòm yo deyò. Yon ti challenge tou kout, nan tout albòm ki soti yo, mete albòm prefere w la nan kòmantè a. Kounya, vrè kesyon k ap poze, èske Bedjine ak Kadilak pral pran game nan pou yo? Yo anonse 2 mizik ak tout videyo ki pral soti. Kidonk, misyon m se pote tout sa k ap pase nèt nan Edjimay lan pou nou. Kidonk, meyè fason pou nou pa rate pwochen videyo ke m pral lage sou chanèl sa, se abòne, aktive ti klòch notifikasyon, epi depi se sa k ap pase nan Edjimay lan zanmi m, w ap jwenn tout nèt zanmi m. Tchaw tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Ou t ap mal kondwi m, santiman m fè aksidan. Ou t ap mal.